Sa se istwa yon demwazèl ki rele Midley ki t ap viv Pòtoprens li menm ansanm avèk paran l. Rive nan yon tan, manman l a papa l vin tonbe mouri, li vin pa gen pèsòn. Li pa konn sa pou l fè. Li oblije refijye l andeyò kay yon matant li. Li pase anpil mizè, yo menm arive mete l deyò. Menm lè myèl la manje fèy, sa pa anpeche l fè siwo. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Ay sa yo kon jan yo pete mi an menm. Yo kou sa fè yon lòt bagay. Gen fanm nan kat la menm. E sa yo menm. Yo pete mi an. Fòk netwaye vit. Netwaye sa yo. Jadinye Mamens! E kiltivatè ye kounya bro. Mon zanmi. Monchè. Ey, ey, ret deyò baz. Ret deyò. Wè, sa w konnen an m konnen tou. Ou pran nouvèl yo, nouvèl yo rive vit. Ret deyò patnè m. San menm di patnè m. Ret deyò baz, ret deyò. Monchè, ti rakaka koulin sa w gen nan men m, zanmi. Ey, m mande pou, wè, sot deyò. Sot deyò! M pa bezwen zanmi w, ou pa, sa vle di ou gentan pran nouvèl Midley anndan, ou gentan vini sou tèt. E pa sa? M pa bezwen zanmi w, zanmi m pa bezwen, m pa bezwen zanmi w, m pa bezwen zanmi w. M pap ka ret nan solèy la non bòs. Kiltivatè Mavens, m vin lakay ou. Tonnè. Gade, ou te mèt te gon lwa nan tèt ou, m ap pale avè w a tout lwa ki nan tèt ou a. Bro, aprè tout sa ki te pase yo, monchè, m vini pou nou rekonsilye menn. De jèn gason nou ye menn, bagay la pa ka nan. Bon m poze w yon kesyon. E masisi k nan goumen menn. Nan ki goumen m ye avè w? Si e tèt ou bezwen met sou mouda w, m ka met tèt ou sou mouda w wi. W ap vin di m, oh wi, de jèn gason. W ap byen pale la. Lè w te vini la dènyèman, ou foure de pye devan w nan koze moun. Ou pa t konnen kòmsi, ou konnen kounye a w vini, de gason pa ka gen pwoblèm, se e masisi ki. Sou masisi, e bay, gade m, m pa konnen, sèlman se m di w, sot nan lakou m nan, apre sa, m pa konnen bagay moun non frè m. Bro, ou ka imajine w ap fè enbesil sa menn. Gason nou ye menn. Epi voup ou gen pou wè la, ou blese m la, ou pral nan prizon. Ou tiye m, ou pral nan prizon. Si fanmi m pa tiye w tou. Mon ami. Bagay sa yo pa itil anyen menn, gason nou ye menn. Yo, atansyon makoulin nan papa. Si w ta blese m papa, pandan w wè m ap mande w rekonsilye a. Si w blese m baz, m ap pran l pou bon wi. Pa fè kaka non baz. Baz, sot deyò! Ou pa deside pou nou rekonsilye. Ki pwoblèm misye menm? Poze baz! Al lakay ou menm. M pa bezwen zanmi w menn. M pa bezwen zanmi w. M pa bezwen. Wè, wè la? Ey, ban m di w yon bagay. Masisi sal. Nèg mòn. E paske w pa fò nan fanm wi mèt. Pa gen pwoblèm, m ap fout pran fanm nan nan men w. Sa w konnen an m konnen tout tounen baz. Monchè la, m ap pran fanm nan. Wè jodi a e manchèt m pran. Wè jodi a e manchèt m ale sou. Moun chapoul. Sal. W ap pran m? Pwochèn fwa, e pa manchèt m ap ale sou w baz. Wè la, la, e, m pa konn kòman jenn gason isit fè sanwont konsa. Imajine nèg la vini antre. Ou wè fanm sa sanble avè w gwo siwo, gad bout zong li non. Kòmsi bout zong sal sa avè l ou tèlman enpit fi moun yo tou. Pou li m ap koupe tèt ou. Pou li? Wi. Pa gen pwoblèm. Ou gen pou disparèt gade. Tankou yon kout eklè nan zòrèy. Vakabon ti chòt. Nèg mòn, gwo soulye. Parèy ou. Monchè ou gen kè. Si se jan w wè w di m nan, ou gen bagay nan men w, ou gen bagay nan men w ti jèn, ou gen bagay. Monchè man. Apre sa, ou di ou gon lòt bagay pou w di m, ou poko menm di m li menm kòmsi m wè ti figi w frijèt. Non man, sa vle di. Piga e laponyèt ou bat twòp non. Se pa sa monchè. Sa vle di ou konnen, ban m di w. Dènyèman, ou sonje demwazèl m te di w la wi? On ti bagay san fanmi ou te di m. Pa di m talè, pa di m. Non, ok, ban m di w. Ah! Tande, tande, tande. Mwen kwaze l dènyèman, pandan m sot lakay li, m ap soti, epi m kwaze l, mwen valiz nan do, bagay. Epi. epi m wè l, anfèt, yon ti jan deprime. Epi lè m pale avè l, li di m yo mete l deyò. Kòman yo mete l deyò a? Matant li, menn, paske l di yo ba li, yo ba li. Wo, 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 talè, talè, m flou. Yo mete l deyò, matant li, kot fanm, kot manman l, kot papa l? Wi, menn, pa egzanp, swa, kòman nou di bagay la? Vòlè antre lakay li oubyen tou manman l te fè aksidan, papa l, yon bagay konsa, yo mouri, yon bagay sa yo, epi li al vini isi a. Manman, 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 talè, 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 talè! Jenn fanm de nos jours zanmi, jan w wè m di w la frè m, ou te ka ap gade manzèl tou l mouri wi. Zanmi, m konnen nou, m konnen nou, lè nou pa ka jwenn fanm konsa, lè nou jwenn, lè nou jwenn yon ti fanm ki pa menm ka regle anyen pou nou, ki pa menm ka ede nou nan anyen, nou lage kò nou ba li. Atansyon, atansyon, ou nan kay frè m, ou nan kay, ou pa konn konbyen kòb li depanse pou yo fè l. E se ga w ap manke m. Imajine w ban m di w. Fò pridan, fò pridan. M wè ti vizaj li kòmsi trè inosan. E konsa ye, konsa ye. M wè li trè inosan, sa vle di m wè li yon ti jan ken ken. Kounya la menm, mwen m vin kote w la menm, kounya piske m gentan pran l, m mete l lakay la. Avè m, a vle di, men manzè di m menn. Kòman w mete l lakay la? Tande, manzè di m, m ap dòmi yon bò, l ap dòmi yon bò. Sa ka voye. M ap ba li, si m ap ba l yon manje, fò m mete l yon kote m ap di l, anfen, menm manje a. Sa vle di fò w ba l manje nan stil lè y al bay prizonye manje. Vwala. Ou lonje l ba li. Se kòmsi mwen avè l nou pa gen okenn kontak. Ou mèt tout di lakay ou a tou nan prizon monchè. Non, ban m di w. Kounya la menm vin kote w, kòmsi m ap esplike w fè a. Mwen menm pou ka ban m konsèy menm pou m ka wè sa pou m fè paske m konnen yo konsèy yo toujou, toujou òpè menn sa vle di pou ka jere m konsèy menn. Ou wè si gon grenn bagay m te ka di w. Gen dwa sa m pral di a e pa li w anvi tande. Men m ap di w li kanmenm. Premye bagay ou gen pou w fè, si w gen yon ti kòb lakay ou a, retire l. Ou konn sa k fè sa? Se yon moun ou pa konnen. Si l di w pou w ba l, lè w ap ba l manje, ou pa menm bezwen pale avè l. Si l di w pa pale avè l, ou pa bezwen konnen menm yon ti bo w ap janm jwenn non. Non, mwen met nan tèt mwen menm. Kounye a la fò w bat pou l pa fè yon kou sou ou pou l sove. Ou ka toujou ede moun nan paske dèfwa moun w ap ede a anpil nan nou nou gen sa pou defo. Lè n ap ede yon moun nou toujou tande moun nan k ap rekonpanse nou. Fò w pa met sa nan tèt ou. Non, men m gentan, men tande. Si se pou w flanbe, ou p ap fè l anyen. Non, men sa, men sa. Depi avan m antre lakay la avè l, mwen di l, bon, wè m gentan achte rad pou manzè men, m gentan, kòmsi, wè m pa t gen pwovizyon lakay la, m gentan fè pwovizyon ankò. Lè w fini tou, al prete m 1000 goud frè m. Kala, Lè w fini al prete m 1000 goud, mwen ap pran lòt sijè, ap pale avè w, mwen ap pran. Lè w fini al prete m 1000 goud. Oh oh. Epi kòb m te gen m pa di m gentan jwenn yon bagay kòmsi pou. Kòb ou te gen ou gentan jwenn yon bagay avè l? Kòb ou te gen ou gentan jwenn yon bagay avè l? M gentan bay. Ok ok gade n ap ale. Yo, talè men. Non monchè oh. Ah yo, bon m M pa konnen w lontan. Ou pa blaze m konsa monchè. Èske m pa konnen w lontan? M konnen w konnen m lontan men ou pa ka gentan di m e ba. Piske m gentan di w. M prese wè. M prese. Talè men. M gen randevou a. Kite m fin di sa m ap di. Men di l rapid, di l rapid m prese monchè. S on kòb m pral dèyè prete. Wè tan m pran m pral ba w konsèy la m ap gentan al dèyè kòb la prete. Di m sa w ap di m nan rapid. M kwè m pran manzè met lakay la. Ok ok ok. M di l konsa. Kounya sa w bezwen m di w menm? Sa w bezwen m di w menm? M gentan konprann, ou pa bezwen fè ti tato ban mwen, m gentan konprann, sa w bezwen m di w menm? Bon. M gen dwa m fè yon move chwa menn, konsèy la, m panse m kòmsi m ta jwenn. Nan mouda w fè yon move chwa, y ap ba w yon konsèy w ap fè makak. Bon ban m di nou, tankou nou menm. Si m pale avè w menn, m panse antanke jèn menn, ou t ap konprann. Men m pa kwè si w pale avè m tou pou e bat pou bat konsa non menm. Piske m mande w, ou mande m yon kòb prete m di w m pa genyen. Lòt la te nan lari m eseye bay li menn kon ou gentan di m o wi m ale. Bon ok. M pa ale w. Ah. Fè m fè travay tou pou m bay. Ah wè m fin tande sa m t ap di la menm. Tankou ban m di w. Ou vin mande m yon konsèy lè fin ou nève. Pa pa w m ye? M dwe w konsèy? Jimmy men mwen, malgre m te di w m ba w nimewo telefòn mwen piga w ni rele m ni ekri m, ou fè sanwont ou ekri m kanmenm ou rele m. Kòm ou rele m, m pa t chwazi fè w wont, m chwazi vin kote w. Men mwen m swete w di sa w ap di a pli vit ke posib. Men Midley, nou pa nan kont cheri. Poukisa k fè w sèlman vin la w ap pale w ap pale avèk yon ton wo konsa cheri? M te di w pa rele m pa ekri m. Ou te ban m nimewo telefòn ou, Midley, pou m te ka fè rèpetwa telefòn mwen bèl oubyen? M pa konprann. Ok, Jimmy, twòp lapriyè paske m pa sen. Di sa w ap di an pou m konnen mwen menm kisa m dwe di w. Ok? Midley, gen bagay m pa bezwen ouvè bouch mwen pou m di w cheri. Fò w gade pou w wè inosans mwen, fason ke m prezante devan w, sa yo ase pou sifi. Sa yo sifi ase pou w konprann sa k ap pase nan kè m. Ok, Jimmy, m pa gen pwoblèm non pou m avè w. Ou wè pi gwo mak telefòn ki egziste nan peyi a, se li pou ban mwen. Pi gwo mak machin ki genyen an, se li pou ban mwen. Pi gwo vil touristik ki genyen nan peyi an, se la pou m al rete. Machin ki pi modènize a, dènye mak lan, se li pou ban mwen. E fò m vwayaje chak mwa. Lanmè, pisin, m pa bezwen di w. Bon pou rad menm, m pa bezwen di w nan ki shop pou mennen m al fè shopping chak semèn. Apre sa, si w kapab, wa kole. M pa di sa non menn. Men sof ke mwen menm tou fò m ranmase karaktè m. Gad on nèg k ap ranmase karaktè. W ap ranmase karaktè w, ou jwenn on epav nan lari, ou ranmase l met lakay w, konsa moun ranmase karaktè? Ok, men dènye sa m t ap di w la. Ban m baw konsèy la avan w di dènye, kenbe dènye sa w gen pou di a pou di manman w a papa w, e patnè m ou ye w m konnen. Men kisa m ka ba w kòm konsèy. Grenn sa w gen pou fè, lè w rive lakay ou a, pwopoze l sa. Di l ou pa gen pwoblèm pou l dòmi lakay ou a men demen l ap chèche wout li. Si w wè l di w li prale, konnen manzè s on kou l te vin fè sou ou. Si w wè l ta di w enben oke, pa gen pwoblèm, kòm ou renmen bagay sa yo n ap rete, ka gen espwa. Men ou wè apa de sa, ou wè 2023, ou wè sitou fanm, menm jan, e pa sèl. E pa sèlman fanm non, an 2023 e konsa nèg yo ye tou wi. Tout sou kou. Yo sou vòlè, yo sou kouche fanm ale, yo sou vòlè bagay paran yo, yo kanpe sou gang, yo kanpe sou tout bagay. Teknoloji ap avanse, yo bezwen bèl telefòn, yo bezwen bèl rad. Mezanmi, on kou l ap fè, kòm ou gentan achte rad, ou gen shop rad, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gade. Ou toujou lòt bò a. Wi, men ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. N ap pale demen. Non, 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 n ap pale demen. N ap pale demen. N ap pale demen. Se dèyè yon kòb m prale, m te mande w prete kòb la, ou pran kòb la w achte rad. N ap pale demen. M pa t konn si w te bezwen kòb men. Kounye a w konnen, kounye a w konnen m bezwen kòb, ou pa dwe m kòb la tou, e prete m te mande w prete l, ou konprann? N ap pale demen. Pa gen pwoblèm. Ban m di w, e tankou s achte w t ap achte konsèy la nan men m wi. Ou pa, m mande w prete 1000 goud ou pa genyen l epi m pral ba w konsèy? Depi lè m te ba l ou pa t fè pri konsèy ou a tou non baz. Ou sonje w te fè pri konsèy ou avè m? Met sa nan tèt ou, depi Ayisyen w ye pa gen anyen k fèt gratis tande. Pwochèn fwa, lè m gen yon konsèy m a mande w, wa sonje pou di m a konbyen kòb pou m mache pou konsèy m a tande baz. E jan m ap gade w la la, m santi tout sa m ap di yo se dans le vide. Paske depi sou kakòn figi w, menm yon ti telefòn a jwèt, ti bagay ap de nwèl lè fèt nwèl yo, m pa wè w sanble w ka achte. Souvandfwa nou jis gade yon moun nan je epi nou fè yon deskripsyon pou li. Si se konsa bagay yo te souvandfwa ye, tout sa moun panse de yon moun li t ap sa. Men, ou inyore m anpil. Parapò ak tout inyorans ke w fè yo, m konn opwofon ou pral demanti tèt ou e pral regrèt de sa. Tout sa w ap mande yo, yo pa youn nan bagay ki enposib. Se jis genyen w nan vi m. Epi aprè, w ap wè sa w ap di yo, jan w wè kakòn figi m nan. M p ap ka ofri l la pi devan. M sèten ke sa w di jodi yo, ou chache yon plim ou ekri yo wi. Antouka Jimmy m pa t vin la pou m rete, si w kapab avèk tout prensip m ba ou yo, wa kole, si w pa kapab tou wa chèche wout ou. Jimmy chéri, m p ap kite w al konsa. M pral mete w nan wout. Lele. Ah bon. Konsa bagay yo ye la?